Tout moun ki fè masak yo minis jistis, ou menm avèk dcpj, degaje nou, fè bon dosye pou n ka mare moun sa yo kou krab. Se djòb nou, se responsabilite nou. Bandi yo, fòk yo jwenn sa yo merite e viktim yo, fòk yo jwenn jistis, reparasyon ak sekirite. Gon kantite aksyon ke gouvènman an ka pran. Men jan m toujou di l la, responsabilite a, se yon responsabilite kolektiv li ye. Se yon konbit pou ke nou fè. E nan konbit sa, fòk gouvènman an jwe wòl li. Fòk chak minis jwe wòl li. Fòk lapolis jwe wòl li. Fòk lame Dayiti jwe wòl li. Men tou, fòk popilasyon an ede nou. Ede nou kijan? Fò l vijilan. Fò l ap veye tou. Fò l ap gad anwo, gad anba. Fò l ap ede fòs de lòd yo. Pa gen yon sèl moun ou yon sèl regwoupman ki pou kò l ap ka rezoud pwoblèm peyi sa a. Men mwen kwè nan tout fon kè m, nan tout nanm mwen, ke si nou tout met tèt ansanm, Ayiti ke nou vle a, Ayiti ke nou konnen an, kote moun ka mache lè yo vle, ke moun ka regle afè yo san kè sote, n ap jwenn li. Èske nou ka pale de sekirite san nou pa pale de sekirite ekonomik tou? Minis jistis la avè, minis finans lan avè m gen yon seri de pwojè ke nou prèske finalize la pou nou remanbre biznis ki te kraze yo, ke bandi te kraze met dife ladan yo. E pou nou remanbre sa tou, sa k pa t kraze, sa k pa t boule, men ki sitiyasyon peyi a vin fè yo prèske pa ka mache. Si yo pa fèmen, se pou lawont ki fè yo pa fèmen. Nou konnen ke sekirite a, se pa sekirite fizik sèlman. Gen sekirite nan pòch tou, ki bay yon moun dinyite l lè l gen de gouden nan pòch li, sou fòs ponyèt li, sou fòs travay li. Dinyite tou, se ke Ayisyen, frè nou yo, sè nou yo ki deplase, sa ke y ap voye tounen sot lòt bò yo tou, n ap akonpanye yo nan tout fason imanitè ke nou kapab. Men nou konsyan ke èd imanitè a se yon bagay ki sipoze tanporè. Pa gen moun ki vle sot lakay yo al dòmi anba tant pou moun ap ba yo ti sache manje. Nou konn sa. Se pou sa ankò m ap mande popilasyon an nan kesyon sekirite a, ann fè konbit la. Tout moun jwe patisyon pa yo, ann avanse ansanm. Gon bagay ki klè, nou se yon gouvènman tranzisyon. N ap fè tout sa ki nan posibilite nou pou n avanse. Men pou vre revandikasyon popilasyon an fèt, fòk nou degaje nou kou mèt Janjak pou nou fè eleksyon. Paske se nan eleksyon pèp la ap chwazi moun li vle k dirije l, e se nan eleksyon l ap gen dirijan k ap ka fè bon jan negosyasyon avèk bayè entènasyonal pou ke revandikasyon l konble. An konklizyon, m ta renmen di, jodi a, nou anonse yon anons ke nou fè pou polis la. Nou gen lòt anons nou pral fè pou ti biznis. Nou gen yon angajman ke nou pran. E angajman nou an, se li ki gide nou chak maten, se li ki gide nou chak swa anvan n al dòmi. Sekirite, konstitisyon, eleksyon. Se nan batay sa a ke n ye. Men m p ap janm sispann di l, se sèl ansanm ke n ap reyisi. Mwen menm, antanke chèf primati, antanke chèf CSPN, m garanti nou, tout sa ki nan men m, ke se mwen k pou fè l, l ap fèt. M kontan anpil ke jodi a nou ka bay polisye nou yon koudmen. Nou gen lòt ti bagay n ap reflechi pou yo. N ap reflechi pou tout moun. Nou pa gen anpil resous nan men nou non. Ladwàn pa ka travay byen paske bandi anpeche zòn nan travay. Ayewopò te fèmen, nou reouvè l, men lòt vòl yo poko antre, sa fè ke pa gen resous k antre. Avèk ti resous nou gen nan men nou yo, nou tout dakò, gouvènman an dakò ke moun k ap goumen pou sekirite e pou byennèt tout popilasyon an, pou byennèt kolektif la, n ap ankouraje yo. Mèsi bokou.